Maten an, gen de moun ki jalou de reyisit ou. Gen moun reyisit ou deranje l. Fò l ta wè toutan w a yon kwi nan men w, w ap mande lè sa l santi l alèz. Paske fò l wè w toutan nan fatra. Alòske tu as semé dans les affaires de Dieu. E pandan w ap seme dans les affaires de Dieu, gon moun k ap pase pou l lage yon vye bagay. Ayayay! Moun wè k di konsa, se bay pastè ap bay pou l fè wè a, konn sa l fè? C'est un ennemi. Ayayay, c'est un ennemi. Rebay moun ki bò kote w la men di l pa dòmi. Pa dòmi. Il fò w veye yo. Il fò w veye yo. Paske fò w veye yo. Gen de lè yo chita avè w. Gen de lè yo lakay ou. Gen de lè y ap manje avè w. Fò w veye yo. E mande legliz pou l veye pwotestan k chita bò kote w. Mande legliz la pou veye pwotestan k chita bò kote w. Se pa tout moun ki chita bò kote w ki kretyen, l pwotestan. Fò w veye. Fò w pa dòmi, fò w vijilan. Men disip yo di, lè yo gade, yo pase, epi yo di, men, Mèt, yo wè jaden an, gon lòt plant, gon livrè. Legliz chaje ak livrè ladan l. Yo wè gon livrè ki leve nan jaden an. E yo poze Jezi kesyon. Men nou wè livrè leve. Kiyès ki fè sa? Men kesyon an. Kiyès ki fè sa? Paske yo pa konprann kiyès ki fè sa. Men yo di Jezi, kiyès ki fè sa? E Jezi pral reponn yo pou l di, C'est un ennemi qui a fait cela. Ayayay! C'est un ennemi qui a fait cela. Bay moun ki bò kote w la, men di se ènmi an ki fè sa. Di se ènmi an ki fè sa. Kite m di w sa maten an, ènmi an ap veye reyisit ou, ènmi an ap veye lè Bondye ap pase avè w, pou l pase nan mitan w, pou l seme yon move semans. E fò w veye yo. Pa di o e sè entèl, veye l. Pa di pastè entèl, veye l. Gade bay moun ki bò kote w la di veye. Gade di veye. Veye. Paske moun k ap vin deranje w la, se yon ènmi l ye. Gen de lè w ap priye, gen de lè w ap chante, gon moun ki bò kote w, k ap vin pale nan zòrèy ou, se yon ènmi l ye. Fò w veye l. Paske l pa vle w gen kominikasyon avèk Bondye. L ap de, ayayay, l ap deranje relasyon avèk Bondye. Gon dimansyon w ak Bondye, gon dimansyon dadorasyon, gon jan w pral ak Bondye, gon ènmi k ap parèt li di w, sa w ap vin fè la a, pa vin kote konsa. C'est un ennemi qui a fait cela. Gen moun k ap simen vye plant. Gen moun k ap simen vye plant nan jaden w. Otè a chante l di, Non m ekri nan pla men Bondye, epi gon kote l di, nan jaden Bondye, eksetera. On jaden, on jaden. Epi lènmi, li kanpe l ap gade kòman w ap evolye lakay Bondye. Li gade kòman w gen zèl nan levanjil. Li di non! M pa vle sa fèt. Epi l ap vin simen yon move grenn. Èske w te konnen legliz chaje avèk move grenn? Èske w te konnen legliz chaje avèk move grenn? Èske mesye te konnen nan dyak la ka gen move grenn? Èske w konnen nan kò pastoral la ka gen move grenn? Èske w konnen nan mizisyen yo ka gen move grenn? Èske w konnen nan dam nan ka gen move grenn? C'est un ennemi qui a fait cela. Les frères de Joseph. Pandan Jozèf ap rakonte mesye yo bèl rèv ke l fè, paske se frè l yo ye. Misye fè yon rèv, li ka rakonte frè l. E vre? Gen de bagay ke w gen lakay ou, si w gade yon pwotestan ap vini al kache l. Èske legliz la avè m? Gen de bagay ke w gen lakay ou, depi yon pwotestan ap vini al sere l. Se ènmi l ye, se ènmi l ye. Dyab la itilize l pou l vin kraze sa w gen. Ènmi l ye. C'est un ennemi qui a fait cela. Jezi, mesye poze Jezi, kiyès ki fè bagay sa a? Ki simen vye grenn sa a nan jaden an? Piske se parabòl, Jezi di, c'est un ennemi qui a fait. Regade moun bò kote w la, di, c'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi. Sa vle di ènmi an p ap dòmi li menm. L ap gade w, l ap veye w, e l ap vin debranche w nan levanjil. Gen de lè ènmi an se manman w. Ou ta sezi wè sa? Èske se li ki di sa la? Gen de lè ènmi an se manman w. Gen de lè ènmi an se papa w. Gen de lè ènmi an se frè w. Gen de lè ènmi an se sè w. Gen de lè ènmi an se moun ki chita menm kote avè w k ap adore ansanm avè w la. Jozèf ap eksplike frè l yo rèv ke l fè. Frè yo di, e, ale la. Frè li sot nan menm branch trip avè l wi. Menm manman, menm papa wi. Yo di, mye, m pa konprann, ale la. Sa vle di la, si m ta konprann la, w ap vin sou tèt nou? Èske legliz la avè m la? W ap vin sou tèt nou? Mesye ses frères. Epi yo fè konplo pou yo manje Jozèf. Men Bondye soti avèk Jozèf kanmenm. E fò w konprann, menm kote w chita, menm moun k ap adore avè w la, menm moun k ap bwè lasèn avè w la, li ka reprezante yon ènmi sou chemen w. Papa w ka ènmi pou ou, manman w ka ènmi, menm madanm ou ka ènmi pou ou. C'est un ennemi qui a fait cela. Gen de lè w ap avanse avèk timoun yo. W ap avanse avè yo, w ap mennen timoun yo nan yon chemen. Epi ou konn sa k pase? Ou wè papa timoun yo menm, y ap pran timoun, y ap dewoute l, mete l nan yon lòt chemen. C'est un ennemi qui a fait cela. Gen de lè madanm nan se yon ènmi li ye. Ou ka gade yon jan kòm papa, w ap redi pou okipe timoun yo, w ap peye lekòl pou yo, w ap ba yo bòn enstriksyon, epi madanm nan li menm, li gen yon lòt bagay l ap bay timoun yo. C'est un ennemi qui a fait cela. Madanm nan ka nan kay la avè w, men se yon ènmi li ye. Se li dyab la. Regardez qu'est-ce qu'il a fait dans le jardin d'Éden. L'homme était dans le jardin d'Éden. Dieu n'a pas créé Satan. Dieu n'a pas créé Satan. Un bon ange devenu Satan, c'est un ennemi. Nan mitan jaden an, gwo ènmi. Nan mitan legliz la, chaje avèk ènmi. Gen de moun ki pa ta janm renmen wè legliz la vanse. C'est un ennemi qui a fait cela. Semèn sa a, m ap pale de vandredi, je crois. Genyen yon kamyonè ki vin vide yon kamyon sab pou mwen. M pale avèk kamyonè a pou m di l ke, ou konn sa k pase, m pral sòti avèk machin mwen. Pa vide sab la pou bare wout la, men vide l la a pito. Li di m oke. Li di m oke. Epi li vide sab la egzakteman kote m pral pase. Moun ke m pale avè l la vide sab la egzakteman kote m pral pase. C'est un ennemi qui a fait cela. Lè pou m pase, m pa ka pase, m di, o, apa w vide sab la kote m di w pa vide l la? Li di, w a pran pèl. Wè, ènmi an ensilte m wi. Ou peye yon moun yon sab, ou achte yon sèvis nan men l. Ou la, maestro? Ou peye yon moun, ou achte yon sab nan men l. Ak lajan ou peye l. Epi kounye a lajan w la l fè l frete w. Men gen yon grenn bagay pou w konprann. C'est un ennemi qui a fait cela. Gen de lè gen de moun ki fè yon bagay, sèlman gade l di, oh, non, c'est un ennemi qui a fait cela. Ou wè sa w ta fè, gade ou wè sa w ta fè avè l, ou wè sa w ta di l wi, men lè w sonje vèsè sa a, ou di c'est un ennemi qui a fait cela. Se pou l fè w pa avanse. Gen moun ki vin nan komès la, ki achte l kredi nan men w, se pou l ka kraze komès la nan men w. Men fè kòmsi w pa wè l. Di c'est un ennemi qui a fait cela. Epi m fache. Epi m fache anpil. M pa bezwen di nan ki nivo, nou konnen m pa yon bèl gason, lò m fache nan ki nivo m ye. Si m deja nwè deja, m vin pi nwè ankò. M gangrenen, tèlman m fache. Epi m rele enjenyè a ki vann sab la ban mwen. M pale avè l avèk yon tonalite, gade, m gwonde. Epi m kite. kite lakay la, m pran motosiklèt mwen, m al travay. Se motosiklèt la m pran, m file. M pral travay. Epi pandan m ap pale, m ap eksplike enjenyè a, m sou wout la, m ap pale avè l nan telefòn. Bon, lòt zòm gade m, pandan m pral pran pon Lilèt, m tande gen yon vwa ki pale nan zòrèy mwen. Li di m, c'est un ennemi qui a fait cela. Waw! Epi m santi m frape. E se yon frap. Se yon frap. Sa vle di se yon ènmi ki vin gate jounen an nan men m. Gon moun ki di w bonjou nan maten, se yon ènmi li ye. E jounen an vin gate nan men w. Men fò w reponn li pou w di c'est un ennemi qui a fait cela. Paske se yon ènmi li ye. Se moun nan mwen di w pa met sab la la, ou mete l la, se paske ou se yon ènmi, ou pa gen lòt w ap fè se pèsekite. Paske pa gen anyen w ap fè, pa gen yon moun ki ka pran kwa pou anpeche w reyisi. Satan pa kontan paske dèyè do kay la, n ap fè endepandans. Dèyè do kay la, n ap fè endepandans. Ènmi an di konsa ke si kay sa a, li gen 3 chanm ladan l deja, poukisa oblije gen yon endepandans, alòske mwen menm m pa genyen? Enben, ènmi an vini, li vin simen latwoublay. Pami ènmi an, pa gen lòt bagay l ap fè ke simen latwoublay. C'est un ennemi qui a fait cela. E lè Bondye di m sa, m pantan. Mwen fè tout jounen an, m ap kominike ak de sèvitè, m ap kominike ak tout moun, m ap voye mesaj ba tout moun. Tout sa m ap pale pandan jounen an nèt, se sa m ap pale. C'est un ennemi qui a fait cela. Gon moun ki bò kote w, chita avè l, w ap pale dous avè l, w ap pale byen avè l, w ap rakonte l tout ti zafè w nèt, epi w konnen zanmi w li ye? Non, se yon ènmi li ye. Se li k pral mete tout afè w deyò. C'est un ennemi qui a fait cela. Lè w wè n pale isit la la, ou wè gen moun ki pran l, k al pote l ale, pa okipe w, c'est un ennemi qui a fait cela. Sa vle di legliz la chaje ak ènmi. Se ènmi yo ye. Ènmi yo ye. Pandan qu'il dormait. Sa vle di pandan w ap dòmi, pandan je w fèmen, ou pa nan adorasyon, ou pa vin legliz ankò, ou bay komès la plis enpòtans ke travay Bondye, epi ènmi an pase, li simen move grenn nan jaden w. Li simen move grenn nan jaden w. E pandan l simen move grenn nan, gen yon kapasite pou genyen pou obsève, pou konprann sa ènmi, pou di non ènmi, ou pa ka fè m sa. O non de Jezi m venk ou, tonbe djab. Gen moun k ap vin di, dyab yo, pastè Tanis, men sa l di, men sa l di, men ou la legliz la? Tande, vini mwen, vini, vini mwen, vini mwen, vini, vini, vini mwen. M pral fini. Antre la, antre la. Vini, antre la. Vini mwen, vini mwen. Ou pa ènmi vre, se yon egzanp m ap pran. De moun sa yo se de bon zanmi. Tout sa yo gen yo pataje l ansanm kòm zanmi. Yo manje ansanm, yo bwè ansanm, yo soti ansanm. Pa konnen, whatever. Yo tèlman zanmi, yo toujou kòkòt ak figi a yo gade youn gade lòt. Pa konn si zanmi vre. Pa zanmi vre. Ou wè yo de bon zanmi, e pa sa? Gen moun ki pa ta renmen wè yo zanmi. Èske legliz la avè m? Gen moun zanmi yo, lefètke yo zanmi sa deranje lòt moun. Kounye a w ta poze poukisa sa deranje l menm? Sa se ènmi an. Li di ke m ap deranje moun sa yo. M ap fè yo ènmi. Ou konn sa l fè? Li rale sèvant sa a, l al nan zòrèy li di, Sa l fè la a? Li pale yon bagay pa sa? Men l pa di anyen non. Epi kounye a, zanmi sa a ki wè moun sa a vin pale ak entèl pandan l ap pale, dayè m ap fè l lè w pa pale avè l. Se pandan nou ansanm l ap vin fè l menm. Epi l travèse tou. Apre sa, l ap zòrèy ouvè. Kounye a, w konn sa k pase la? Ki kote ènmi an ye la kounye a la? Ki kote ènmi an ye? Avanse, avanse piti. Ki kote ènmi an ye kounye a? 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 Kounye a, kisa ènmi an vin fè? Kisa ènmi an vin fè? Kisa ènmi an vin fè? Kisa ènmi an vin fè legliz? Ban m di w sa, moun k ap vin ba w tripotay sou sè entèl la, objektif se divize l vin divize w avèk sè entèl. C'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi qui a fait. Ènmi an pa janm vle wè nou avanse. Ou wè kote ènmi an ye? Ou konn sa k bèl kounye a? Kounye a de moun sa yo, yo divize. Kisa? Kisa ènmi an fè? Ènmi an retire kò l konsa. Epi l kite yo ap batay. Kounye a, youn ap tire kòd antre lòt la. Men Bondye a wè legliz la. Youn vle manje lòt. Youn vle touye lòt. Youn pa vle wè lòt ankò. Youn wè ap pale bèl pawòl. Kounye a, pa ka pale ankò. Paske se ènmi yo ye. C'est un ennemi qui a fait. Oh, alelouya. C'est un ennemi. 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 E gon kapasite pou genyen, gon dimansyon pou genyen, pou konprann c'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi. Disip yo di Jezi, kiyès ki fè sa? Jezi reponn yo, li di yo, c'est un ennemi qui a fait cela. M pa konn konbyen moun moun divize deja. M pa konn konbyen moun moun kraze fwaye yo deja. Nou te wè yon jenn gason ki t avè m isit la? Nou te wè li? Peter. Ou sonje Peter? Nonm m t ap pale espanyòl avè l la? Se yon nèg mwen fè tout bagay pou li nèt. Si m pa entèlijan, misye t ap kraze fwaye m. Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Mwen di sa, yo met ban m 5 minit anplis. Si m pa t entèlijan, misye t ap kraze fwaye m. C'est un ennemi qui a fait cela. Gen de lè ènmi ap soti byen lwen, kote w pa ta espere, kote w pa ta kwè, l ap rantre nan mitan w vin divize w. Men fò w gen kapasite pou detèmine sa, pou di, non, c'est un ennemi qui a fait cela. M p ap avanse nan liy sa. Se yon ènmi li ye. Se la gon pawòl, pandan m pa la, m Kiba. Misye voye yon tèks mesaj ban mwen. Li di m konsa, li p ap vin lakay mwen ankò isit. Lè l vin isit, li p ap vin lakay mwen ankò. Li plop m konsa. Men m se moun Bondye bay anpil kapasite de klèvwayans. E lè l ekri m, li di m sa, m gentan panse dirèkteman a madanm mwen. Paske se yon fanm m konnen gen yon ti konpòteman pa twò toleran. Men m pa di anyen. Epi 30 minit aprè, j'ai appelé ma femme. Alors, j'ai écrit à ma femme. Pandan m ap pale a madanm mwen, m di li, kote li la, li di m nan wout, li prale lavil la, eksetera. M di, kot Peter? Li di l avè m nan machin. L avè m. Èske legliz la konprann sa m di a la? L avè m, machin nan gen de kousen. Youn agoch, youn adwat. Madanm mwen agoch, misye adwat. Non, madanm mwen adwat, misye agoch. Nan menm machin nan. E se nan menm machin nan li ekri m pou l di m ke li p ap vin lakay mwen ankò. E kiyès k ap fè l pa vin lakay mwen ankò? Madanm mwen. Alòske l avèk madanm mwen. L avèk madanm mwen nan machin nan. C'est un ennemi. Ènmi an vini sot Sendomeng. Li vin lakay la pou l vin divize fwaye a. Fò w gen kapasite. Èske w konprann sa? Gen de lè se yon sè w, se yon frè w, se yon tonton, se yon matant ke w mete lakay ou nan fwaye a. Se li k pral kraze fwaye a. Se li k ap divize fwaye a. Se li k ap fann li nan men w. Fò w gen kapasite pou di, c'est un ennemi qui a fait cela. Epi lè l fin di m sa, lè madanm mwen fin di m sa, m fin pale avè l, m di, enben oke. Kounye a la pita, m pral ba misye repons, m di men, m poze l kesyon, m di l men, poukisa w di m sa w di m nan, sa k pase menm? Se m entèlijan pou m ka konn kòman m pral aji. Sa k pase? Li di m non, sa w wè m di w la, m rete la wi. M pa gen anyen m ap di anplis. M di se vre? Li di enben pa gen pwoblèm. Epi ènmi an, gen de lè mechan fè yon bagay ki pou menm twonpe li menm menm. Epi m gen yon lòt kamarad ki konn avè m ki rele Exiyis, m konnen l vin la avè m tou wi. Li konn kondwi mwen pafwa. Epi l al rele Exiyis. Li di Exiyis konsa, madanm mwen trete l de san fanmi. Li di madanm mwen trete l de san fanmi, men mwen l pa di m sa. Konprann, èske nou konprann sa m ap di a la? Sa vle di moun m ap bay manje, m ap bay bwè, m ap fè tout bagay pou li a, li pa ka pale avè m, men l al pale avèk yon moun ki konn avè m. Li di madanm mwen trete l de san fanmi. Madanm mwen di l pa gen fanmi, pa gen, gade tout kalite pawòl. Men kounye a, gon lòt bagay pou konnen nan istwa. Kounye a, kiyès, èske misye sa, èske sa l di a, se yon bagay li tande oubyen se madanm mwen ki di l sa? Ebyen, se yon moun ki di l, men sa madanm mwen di, e ki nan menm kay kote m ap viv la. Èske w la? Èske w la legliz la? Gade bon mesaj de bon maten an sa. Moun nan nan menm kay la, e se sèvant ki nan kay la. Sèvant ki nan kay la toujou gon konkòda. Fò w veye sa lakay ou wi tande. Gade veye sa lakay ou tande. Depi w wè lakay ou gen moun ki lakay ou toutan wè gen moun k ap pale ansanm, fò w veye sa sa vle di. Paske gen lè nan kay la gen. gen konplo k ap fèt sou do w. Fò w veye sa. Gade, bay moun ki bò kote w la, di, pa dòmi, pa dòmi, pa dòmi, pa dòmi, pa dòmi, pa dòmi! Si w dòmi, y ap kraze kay lakay ou. Si w dòmi, y ap divize lakay ou. Gen de sè w, gen de bèlsè w gen nan kay bòfrè, e yo k ap fè w pa ka viv a madanm ou, e yo k ap fè w pa ka viv a mari w. Mete yo deyò! M p ap di pou pastè Amel non, men ou ta di met tchanpan yo deyò, mete yo deyò. Yo deyò. Pou w viv nan fwaye a, pou w viv avèk madanm ou, pou w viv avèk mari w, gen moun ki pa gen dwa nan fwaye a. Ou la? Sèvant lan di sa. Epi Egziji menm t ap gade anlè, li pa di m. Epi Egziji di m pawòl la. Lè sa m ta lavèy pou m vini. Egziji di, monchè, m pa kwè ke madanm ou ka fè sa. Men sa Peter di m. Kounye a lè m vini, m tann 2 semèn pase. Tout moun ap boule ansanm. E madanm mwen silvouplè, viv avèk Peter pi byen pase frè k sot nan menm bwèt li ba li. Paske m konn ap gade madanm mwen k ap manje nan menm asyèt avèk Peter. Madanm mwen konn achte manje l avèk Peter, li bay Peter manje avan, apre sa pou manje rès la. Fò w konprann, c'est un ennemi, c'est un ennemi, ou konprann? Moun Satan pral itilize a, se moun w pa ta kwè a wi, se moun w wè k ap dirije pi byen la wi, se moun w wè k ap adore pi byen la wi, se moun w wè k ap gade k ap chante pi byen la wi, se moun w wè k ap preche pi byen an, se li li pral itilize, se li pral itilize pou l deranje w, pou l fini avè w. C'est un ennemi qui a fait cela. M di madanm mwen pandan n soti, nou sot mennen timoun lekòl, nou sou wout la, m di madanm mwen, tu sais, men sa Exilus di m, Peter di l ke w fè l. Madanm mwen pantan, epi mwen deranje l, deranje l. Madanm mwen di pa sa ki di a ki deranje l, men se moun ki di l la ki deranje l. Paske lè l wè jan l ap viv avèk moun ki di pawòl la, sa deranje l. Epi nou diskite sou sa. Kounye a, pandan m prale lavil ankò, m pran misye. Epi madanm mwen nan machin nan. Epi m pete machin mwen, epi kal bay nan bouch mwen ye. M pete pawòl la. M di, Peter, mwen nan machin nan, madanm mwen la nan machin nan. M di, cheri, Exilus di m ke Peter di l konsa, ou trete l de san fanmi. Ou mèt pase yon fè chwa anba dèyè Peter. Fwiz. Ou mèt panse m t ap di pawòl la. Gade, gade, gen de lè fò w pa sitirè, tande. Gen de lè fò pa, gade, gen de lè fò pa sitirè. Menm timoun ki lakay ou, menm pitit ou. Si w gade wè w gen pitit fi ou, wè w gen pitit gason, li pa nan laj pou l renmen, ou wè l ap fè renmen, denonse l. Se pou w denonse l, paske si w pa denonse l jodi a, demen l pral fè w kriye. Se gade w pral gade wè l vin avèk yon vant nan kay la, lè sa pral C'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi qui a fait cela. Fò w denonse l. E madanm mwen k ap fè bagay nan kay la, denonse l. E m di sa yo, wè, jodi a sèvi dam sou dam nèt. Mesye, si n gade wè madanm nou, nou mande l pou l kouche avè n kòm fanm, li pa di sa, vin legliz la, denonse l. Se yon ènmi k fè sa. Ènmi an itilize l pou l fè ke ou menm w al nan lòt fi. Sa vle di pou w ka avili. Men olye w avili tèt ou, vin la di sèvant lan pa vle kouche avè m. Èske medam yo avè mwen? Medam nou avè mwen, medam? Èske mesye yo avè m la? C'est un ennemi qui a fait cela. C'est un ennemi. C'est un ennemi li ye. Se yon ènmi. Denonse ènmi an la. Epi n a priye pou li. N a retire baka a nan tèt li. Te pantan. Epi madanm mwen pale, l pale, l di misye pale non. Misye di non, m p ap pale non. Li pa di anyen. Epi m depoze madanm mwen nan tribinal la. Mwen kontinye avèk misye. Pandan m fin depoze madanm mwen, misye vin pou bay, m di misye non, m p ap tann ou. E si w manke w pale la, m ap mete w atè nan machin. M p ap tann ou ankò. Li fini. Kounye a, madanm mwen fin desann, li pral ban m pawòl kounye a. Li pral fè m irite kont madanm mwen. Fò w gen kapasite. Gade moun ki bò kote w la, di fò w gen kapasite pou jere pwoblèm nan. Di fò w gen kapasite pou jere fwaye a. Di fò w gen kapasite pou jere legliz la. Fò w gen kapasite pou jere gwoup la ke w ladan l lan. Èske se w la sè Timiz? Gen de lè gen de dam k ap vin kote w ki di sè Timiz, se tèl dam ki t ap pale w mal tèl kote wi. Epi w vin nan dam lan ou menm lè w parèt, ou pa menm konnen ou kòmanse ap ouvè zèl ou. E m pa sesi, m pa sela, m pa bò isi, m pa bò laba. Non! C'est un ennemi qui a fait cela. E gwoup dam lan vle kraze. Se sa fè m di w sekretè pa vle wè w, vis prezidan pa vle wè w, trezorye pa vle wè w, delege pa vle wè w. Se gwoup dam nan l bezwen kraze. Fò w gen. kapasite pou absòbe sa. Ou la, président d'homme, ou la, c'est un ennemi qui a fait cela. Ou la, président de la jeunesse là, c'est un ennemi qui a fait cela. Kote responsab timoun yo, c'est un ennemi qui a fait cela. Mizisyen yo, c'est un ennemi qui a fait cela. Men m priye pou yo tou. M pa jwe ak lapriyè mwen menm. M vin konprann bagay la kounye a. Ni madanm mwen pa pale, pa di anyen. Kite m nan konba. Peter manke mouri. Li soti isit, m ap voye l Sendomeng. M pa kwè, m pa aji menm kote l, m kite l la. M kite bagay la woule. Apre yon 15 jou, epi m deside voye l ale. Pa gen machin sou fwontyè, m gen yon zanmi k rele m di m gen machin wi. Epi m voye misye ale. Misye ale. Lè l pase Pòtoprens, li manje, m pa konnen kèk tchaw li manje. Epi kounye a misye gen yon dyare, yon dimansyon san parèy. Gon kote misye rive sou estati l, misye ekri lanmò l sou estati a. Misye ekri lanmò l sou estati l, e moun ap li l. Madanm mwen di m konsa, byen ke se kay manman madanm mwen li ye l Mibalè. Moun yo ap fè trakase kò yo. Madanm mwen di, fò w voye lajan pou l al lopital. M di non, m p ap voye lajan pou l al lopital. Men m pa janm di madanm mwen pou sa. M konnen se men Bondye ki sou misye. Ou pa gen dwa fè sa. Se yon ènmi ou ye, Bondye ap sèvi avè w. Ou wè ènmi an, Bondye ap sèvi avè l. Ou pa bezwen okipe l, l ap sèvi avè l. Paske disip yo di, sa pou n fè? Èske n mèt al rache yo? Jezi di, non, pa rache yo. Petèt si n al rache yo kounye a, nou ka rache ble yo tou. Kite yo grandi ansanm. Lè mèt jaden an vin parèt, l a pran sa ki bon yo e sa k pa bon yo, l a mete yo ansanm, l a boule yo. Jezi ap parèt kanmenm. Jezi ap vini kanmenm paske l ap vin delivre legliz li a. Lè l vini kounye a, tout livrè yo, ou pa okipe w de livrè, pa okipe w tande, pa okipe w de livrè yo, pa okipe w de tripotay yo, pa okipe w de medizan yo, pa okipe w de yo, pa okipe w, pa gade yo, fè kòmsi w pa wè yo, twase yo, koupe yo kout je, fè kòmsi w pa wè yo, paske mèt jaden an pa ka. Li k ap retire. Misye malad. Epi lè m sispèk misye rive nan yon dimansyon kote li lanmò sou estati. Epi m priye Lesenyè. M di Lesenyè fè gras. Epi misye leve, m fè biyè davyon pou li, m voye l lakay. M pral Sendomeng jedi, lè m rive m pral pale ak papa l ansanm avè l e m pral di l yon bagay. Kounye a l fini, epi sèvant lan, hein, sèvant lan ki te lakay la ki te di pawòl la, l ap boule, e pa sa? L ap boule. Epi gen yon lafyèv. Ay, mwen depi, depi lakay mwen, depi m wè Tani sou kote m pa gade, depi m wè pastè Tani sou kote, m pa woule kò yo vre. Paske e Bondye ki mete m pastè, e pa lòm, e Bondye ki mete m, èske w la? E Bondye ki mete m, pa lòm. Depi w mete kò Bondye ap jije a. Ou konn poukisa moun nan wè sa? Sa vle di gen ti avansman ke m ap fè ak madanm nan. Nou fè restoran, n ap fè lòt kay, n ap konstwi makèt, n ap fè lòt ti bagay ankò, nou pral fè depo siman. Èske w konprann? Ènmi an pa dakò ke n avanse, epi l rantre nan mitan l pou l divize nou wach. Depi l divize m ak madanm mwen, tout sa n gen kòm pwojè, yo kra. Depi ènmi an antre nan fwaye w, medam, li divize fwaye w, tout sa w gen kòm pwojè, kraze. Sa vle di fò w entèlijan pase mechan an. Pa kite mechan entèlijan pase w, fò w entèlijan pase. Gon pakèt divize pou renye. Sèvant lan tonbe malad, lafyèv. Lafyèv, lafyèv. Epi m pran li, mwen m ba l ti kòb. Jack Emile, m di Jack Emile, al depoze l lopital la. Men m konnen l p ap geri. Ou la? Al lopital la avè l paske l mande pou l al. Li mande. Li leve atè, li di, pas, mande, mande m pa bon. Mesye, tifi sa tèlman renmen manje, l ap gade manje, l pa ka manje. Lopital, m bon lopital, m ba l lajan lopital. Lè l rive lopital, yo di l fè tifoyid. Nou pa l ap la non. Nou pa l ap fè tifoyid. Li tifoyid. Tifoyid kounye a la, ou pa ka manje grès, doktè di l pa manje grès, pa manje sesi, kounye a e ti pire. Doktè di l pran. Mezanmi, ti fi tèlman renmen manje, tèlman manje anpil, kounye a e ti pire li pral manje. Li leve nan samdi swa. Nan samdi swa, kounye a l sot lopital, li pa bon. Li kòmanse ap manje ti pire. Nan samdi swa, pandan m ap soti a madanm mwen, li rele madanm mwen, li di madanm mwen konsa, m prale, m p ap rete. M pa moun voye l ale non. Li di madanm mwen m prale, m p ap rete. W ap okipe w. Ou wè moun k ap anmède w la, menm si se vwazen bò lakay ou, gon lè w ap leve w pa wè l la, l ap pran nat li pran valiz li, l prale, l ap kite zòn nan ba ou. L ap kite ba ou, l ap kite ba ou. Li prale, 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 li prale. prale, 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 prale. Son ènmi li ye, fò l ale. Son ènmi li ye, fò l ale. Son ènmi pa vle w avanse. Son ènmi pa vle w pwogrese. Son ènmi pa vle w avanse nan vi a. Bondye ap voye l la. C'est un ennemi qui a fait cela. Li di madanm mwen, m prale. E pa tripotay ou fè? M ap peye le prix tripotay. Madanm mwen di, ou prale? Li di, wi, m prale. Epi madanm mwen di sa, men mwen, m konnen mwen menm. M konnen, paske pèlen m tann. Hein, lapriyè, souple. Se sa nou fò lapriyè. Lè w vin nan jèn isi a, se pou nou vin gade bagay konsène w. Men lè w fin lapriyè, vin lapriyè. Se pa lè w vin pale la, se sa w pa bezwen. Gen tripotay ou fè bagay konsène w. Men si w vin chèche Bondye, w ap jwenn Bondye. Ou la evanjelis la, ou la evanjelis la. Depi w vin chèche Bondye, w ap jwenn Bondye. Men se wè si w vin kale, ou pa ou la pastè. Depi wè si w vin kale, ou p ap jwenn Bondye. Men se Bondye w vin chèche, w ap jwenn Bondye. Paske Bib ki nan men m nan di m, celui qui demande reçoit. M di madanm, ok, pa gen pwoblèm. N ap voye l ale. Li gen 100 dola ameriken. Nou desann, nou chanje l. M ba l 10 000 goud. Ale. Ale Satan, ale, kay la pa pou ou ankò. Ale Satan, kay la se kay Leseyè li ye. Ale Satan, ale, kay la pa pou ou. Ale Satan, ale. Epi l ale. Aprè, pandan m sou do kay la, madanm mwen. Epi l rele madanm nan, l ap pale avè l. L ap konfese bay madanm mwen. M di madanm mwen, ban m telefòn nan. M ba li l. M di, o non de Jezi, apati de jodi a, ou pa malad ankò. Epi nan demen, l rele madanm mwen, l di madanm mwen, m ap fè efò, m te pral lopital, m pa pral ankò, paske m santi m geri. Sa vle di mechan, wè mechan, Bondye gon flèch li tann pou mechan, l ap sèvi avè l kanmenm. Pa okipe w de moun k ap pèsekite w la, moun k ap, pa okipe w de li, se yon ènmi li ye, pa okipe w de li, Bondye pral sèvi avè l kanmenm. C'est un ennemi qui a fait. Re bay moun ki bò kote w la men di l, c'est un ennemi. Leve kanpe avè l, di l, c'est un ennemi. Men se son enstriman mwen. C'est un ennemi. C'est un ennemi. C'est un ennemi. C'est un ennemi. Leve Bondye, alelouya. Bay Bondye glwa, frape men w, frape men w. C'est un ennemi. Wout lavi m se kout chemen. Ladan l gen anpil danje. Li trè di epi li fè nwa. Ke labou.